Mesye, bagay sa, sa son wont li ye wi, bagay ti dam sa yo kenbe, ki sot pran kòb anndan Vilaj de Dye a, nan men Izo a, son wont li ye pou leta peyi m nan wi mesye. Ann fè yon analiz ki trè senp. Imajine nou, Izo ki konnen l gon baz ilegal. Ti Izo te nan baz li, ti dam nan se madanm Ti Izo, Ti Izo mouri. Gad valè kòb Izo bay ti dam nan, etanke li konnen son baz ilegal li genyen, paske l konnen Ti Izo mouri. Son sòlda ki te nan baz li. Poutan nou gen polisye nou la k fè konbyen tan k ap goumen la, Ou konn sa m di w lan, k ap goumen, k ap bay sekirite, men podyab yo pa kapab, yo arive tonbe nan yon konba, madanm yo tonbe nan kokorat, pitit yo tonbe nan grapyay, madanm yo tonbe nan achte kredi, lòt polisye mande pou yo kouche yo, e chèf an tèt mande pou yo kouche yo, yo pa ka achte yon ti mamit diri menn. Konprann? E gad valè kòb Izo ap bay, etanke l konnen l son baz ki ilegal. Sa vle di, li konnen misye, li konsyan ke misye, en. Leta. Tou pran egzanp la a. Se yon egzanp ki fè n kenbe ti dam nan. Se yon egzanp ki fè n kenbe ti dam nan pou nou kapab wè.